Ok, bòkò tout moun, se Jack Laguerre k ap pale la, ki avè w la, kote moun ki nan My Art Farm. E My Art Farm nan, se kote ke nou ka wè la kounye a la m gen 5 referral, w konprann? Kote w ap gade referral la la, m gen 5 moun ke m fè. E apre sa la, e ya, sa vle di kote w ap gade referral la, kote m gen 5 moun. Kounye a la, kote nou pral gade la, kote ke mwen touche, ke lè m di nou kote depi w rive de 5 dola, 5 dola minimòm, ke w ka fè retrè, ou ka fè withdraw. Ou konprann, ou ka fè retrè. So, m pral fè retrè la avè nou la, kòman nou fè sa. Sa di, jan w fè la, se depi w klike sou withdraw la, ou konprann? Epi, kounye a la, ou pral fè retrè a la. Ann al gade kòman nou fè sa. Enben, ok. So, m pral wè sa, kòman nou fè sa. Ou klike sou withdraw a, ok. Ok, kounye a la, ou pou gade, li mande w ki metòd ou vle retire kòb la. Moun yo ki gen, sa vle di sa k fè m di nou fò nou gen Jack Laguerre Bank la. Ok, sa vle di se la ke w ap retire kòb la, m pral mete l nan Bitcoin. M chwazi Bitcoin. Li mande m montan ke m vle retire a, sa vle di ke m rive nan montan, si m pral mete 5 dola 262, ok, 5 dola 262, ok, sa vle di depi w te mete Bitcoin wallet ou, epi m ap klike sou withdraw pou nou wè kòman sa pral pase. Payment information method needed added. Ban m make payment information method la. Kote ke m pral mete Bitcoin address mwen. Ok. Kounye a la mwen pral nan Jack Laguerre Bank. Konprann? Ok, kounye a m ap gade Jack Laguerre Bank lan la, se blockchain technology m di nou itilize. Kounye a nou ka wè m gen 144 dola nan Bitcoin nan la. Ann al pran adrès ki te pou m mete a nan Bitcoin nan. Kote adrès la la, se la ki ou konnen la, se la ke w pran. Ok, m kopye l. Ok, li kopye. M pral retounen ankò pou m al adisyone adrès la. Nan My Art Farm nan, se adrès Bitcoin. M paste li la, epi m di save. Ok, li la, li save. Ok, kounye a m pral retounen ankò pou m fè retrè a ankò. Jan nou te di a, mwen klike sou withdraw. Ok, epi m pran, m zoom li pou nou wè. M pran metòd peyman, se Bitcoin. Bitcoin. Retrè amount, 5 dola 262. Ok. Epi m make withdraw. Ann al wè kòman bagay la mache. Withdraw accepted. Ok, li pending la, so n ap pran ti poz, ke lè l rive sou bank lan, epi m ap retounen avè nou. Enben ok, m ap pran ti poz. Ok, m retounen ankò, se kòm ou wè ke tranzaksyon an fèt, se dat la ke w gade, premye janvye, 5 janvye 2020. So, ann al gade pou nou wè nan kote nou ka wè ke tranzaksyon an li konplè. Konprann, kote m fè tranzaksyon an la, li make konplè la. So, si w ap gade la, kote l di konplè a la. So, m resevwa l nan Bitcoin la. Se sa la m rete avè nou. Se ou menm ki ta gen renmen plis enfòmasyon kòman pou patisipe nan biznis sa la. Pou plis enfòmasyon, rele m nan nimewo telefòn WhatsApp mwen, se 954 822 17 23. Oubyen ou ka kontakte m nan Natcom mwen, se 43 51 99 49. Enben ok, mèsi anpil. Se Jack ki t ap pale avè nou la. Enben ok, se la m kanpe avè nou. Enben ok, mèsi. Bye.